La nou pral wè aplikasyon sa ki rele CoinMarketCap. CoinMarketCap la, nou te kapab di kisa ke l ye. Se yon makèt oubyen yon mache oubyen yon aplikasyon ki jere enfòmasyon sou kripto, ki jere kesyon kripto, asavwa pri kripto a, karakteristik kripto a, likidite kripto a, ki pozisyon kripto a nan lis kripto ki plis valorize, ki gen plis kapitalizasyon yo. Donk se sou CoinMarketCap ke n ap jwenn tout enfòmasyon sa yo. Kontra kripto a, istorik kripto a, kiyès ki fè kripto a, tout, prèske tout enfòmasyon ke n ap bezwen lè n ap fè analiz pou n achte yon pwojè, pou n achte yon kripto, se sou CoinMarketCap n ap kapab jwenn li. Donk, m pral antre ladan li pou nou kapab wè. M klike sou li, CoinMarketCap. N ap gade la, nou wè li tou ouvri. Li gen 3 bouton anba, li gen Mercado, Mercado sa bon. Se an, byen kwè an pòtigè sa ye li menm. E wi, an pòtigè ke l ye. Nou wè gen 5 bouton anba a la. Se n konprann? Kounye a la, kisa ke nou pral fè? Premye bagay nou pral gade, nou wè mache an wouj, sa vle di kripto, apre pil monte sa yo vin fè a, yo fon bese, y ap fon bese. Ok. Gen Bitcoin ki an premyè pozisyon, ki te gentan rive a, m pa pral pale anpil sou li, pou nou pa, pou pa vin, pou nou pa gen, pou videyo a pa twò long. Bitcoin ki an premyè pozisyon, Ethereum ki se dezyèm kripto ki an dezyèm pozisyon, avèk yon kapitalizasyon, sa se pri initè la, sa se pri grenn Ethereum nan, ki se 3500, li te gentan rive a 4000 konbyen, yo fon bon desann la. E li genyen kapitalizasyon Ethereum nan, se 422,16 bilyon de dola. Bitcoin nan se 1,95 trilyon de dola. Donk, li te plis wi, li te nenpòt 2 trilyon wi. Akoz ke Bitcoin nan desann, nou wè l desann nan nenpòt, pase l te nenpòt 108 pousan. E m byen kwè l te atenn 110, menm di 108 pousan. Li te nenpòt a 108 mil dola. M byen kwè l te atenn 110 mil lan. M pa sonje egzakteman, m pa vle ba nou manti. Donk, men, si w al nan istorik li, w ap wè ki kote l te rive. Men m sonje l te rive a 110, 108 mil dola. Donk la, kapitalizasyon l te pi wo paske grenn Bitcoin nan te vann pi chè. Èske nou konprann? Donk, an twazyèm pozisyon, nou gen stablecoin ki se USDT, yo rele Tether. E gen XRP ki pran katriyèm pozisyon, genyen BNB senkyèm, Solana sizyèm, epi Doge setyèm. Doge fon bon monte. On lòt stablecoin ankò ki se USDC, ki vo 1 dola. Ebyen, li menm, li an uityèm, ADA pran nevyèm plas la, epi Tron pran uityèm plas la, eksetera. Shiba te dizyèm nan epòk, men Shiba vin desann kounye a 14yèm. Se meme coin, yonn nan meme coin ki plis valorize apre Doge. Ok, PP jis 23yèm. Sa se klasman swivan kapitalizasyon kantite kòb ke kriptomonè a genyen k ap sikile sou mache a an jeneral. Ok? Donk, nou pa pral nan lòt detay. Se sa avèk anpil ankò ke CoinMarketCap gen anndan l. Ok, n al nan Novidade. Nou vote, sa se enfòmasyon news sou kripto w ap jwenn anndan an. E novidades la. E peskize, sa se si w ap chèche yon kripto pa non l. Ou pral nan peskiza, se rechèch. Èske w konprann? W ap annik tape anlè a la, ou chèche kripto a, epi ou jwenn enfòmasyon de li. Pòtofolyo. Pòtofolyo. Se ou menm k ap kreye yon pòtfèy anndan sa, mwen m pa gen pòtfèy anndan, paske m gen lòt pòtfèy mwen. Comunidade, sa vle di kominote a. Tout sa yo se news sou crypto, yo di m pou m kapab bay li. Donk, m ap fè skip paske m poko ap jere sa kounye a. Sa m bezwen sou CoinMarketCap la, m gentan jwenn li. M pa bezwen antre nan lòt detay. Donk, nou pral gen pou nou wè tou bouji, kijan ke kripto ap monte, kijan ap desann. Ok, se te tou sa ke m t ap prezante nou nan CoinMarketCap, ki se, m te kapab di, se pi gwo makèt ki kapab ban nou enfòmasyon sou yon kripto, sou yon pwojè ke n bezwen achte, e ki ka ban nou klasifikasyon pwojè yo swivan kapitalizasyon, swivan likidite yo, swivan nonb, swivan kantite ki ap sikile nan chak kripto. Se sou CoinMarketCap n ap jwenn enfòmasyon sa yo. Wè la, li make top 100, top 100 kripto yo. Yo mete la, yo klase yo de 1 a 100. Ok? Pral wè santyèm nan, se AXS ki vann 6 dola 12 santim. AXS vann 6 dola 12 santim. Li an santyèm pozisyon an tèm de kapitalizasyon ki sou mache a. Ok, mèsi. N ap wè pou yon pwochen videyo.